Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. Byenvini nan nouvo videyo sa ki nan kategori istwa ide. Nou deja konnen se toujou yon plezi pou mwen rejwenn nou nan kay la e m ap pran tan m, pran san m pou m di nou mèsi. Mèsi ou menm ki like, ki kòmante, ki abone epi ki pataje videyo mwen yo. Jodi a, mwen vle pale de yon ti istwa, istwa mwen menm avèk rezo sosyo yo, avèk mond virtyèl la, ki te genyen yon sòt de timidite virtyèl. Sa mwen rele konsa, se yon pè. M te pè, kòman m te ka di sa la, pou mwen bay avi m, m te pè poste foto, mwen ki renmen fè foto, mwen te pè kòmsi prezan sur la toile. Mwen pral di nou kote pè sa te soti, epi m ap di nou kòman mwen rive simonte sa. Nou pare? Avan m kòmanse di nou kote pè sa a te soti, kite m pran tan m pou m di mèsi Mitsuka Charles, PDG Manmzèl, ki ban m look sa a pou vizaj mwen. Èske m pa klere? M ap di mèsi a EJE ki ban mwen kòmsi jan dekò sa a epi ki klere m avèk limyè. Epi mwen ap remèsye Côte Florétique pou bèl t-shirt sa a avèk bèl quote sa ki ekri sou li, Kritik pa tach, okontrè, se laprann l aprann nou monte mach. Ok, m pa di mo pou mo sou mayo a, men kanmenm, ale sou Instagram, n ap jwenn de bèl quote ki pou enspire nou, ki pou motive nou ale vè lavan. E si nou vle gen yon avi tou sou chak quote yo, gen yon mini podcast ki fèt pou sa. Pa ezite al swiv li. Bon, fòk mwen fè yon ti istorisite tou kout. Avan, nou tout se nan cybercafé nou te konn ale pou nou fè rechèch, pou nou tape devwa nou, pou nou fè enpresyon, etou etou. Avènman, kòmsi entènèt vrèman kòmanse fokis isit, pou mwen antouka ann Ayiti, se jan an 2014. Wi, 2013, 2014, kòmanse gen telefòn entelijan ki ap vini, nou kòmanse aktif sou rezo sosyo yo, gen de bagay, nou gen aksè dirèk avèk entènèt. Kounye la mwen menm, pèsonèlman, m te toujou konn tande y ap di, o, tout sa w voye, yo stoke on kote, tout sa ou resevwa, tout mesaj ou, tout bagay nèt, yo rete stoke yon kote, epi si yo bezwen w, yo ka jwenn ou, eksetera. Kounye a mwen menm, natirèlman, m se yon moun ki toujou pran tout sa yo di m o mo. Kòman m te ka di sa? Se pa yon sòt de nayivte, ni se pa yon sòt de siseptibilite. Se sèlman pawòl pou mwen, lapawòl, li gon valè ki enpòtan, e depi yon moun di m nenpòt sa l ta ye a, kit an blag, ki an tout bon, kit nenpòt jan l ta ye a, mwen pran l o serye. Epi, se sa ki fè mwen te gon yon rekil, mwen te gon yon dout ki fè m pa janm fè anyen. Mwen konn chante, mwen ekri tout bagay, tout ti tèks mwen ekri, m kite yo sou papye, m pa janm poste yo. Epi, yon lòt bagay ankò, se ke m pa t twò konn gen aparèy oubyen materyèl pase sa. Chak ti telefòn y achte ban mwen, yo vòlè yo, osinon m pèdi yo. Mwen ka di se twa eleman diferan ki fè m rive simonte pè sa. Se paske jan m te di nou an, gen de rechèch, kèk devwa yo kòmanse ap ban nou nan lekòl klasik la, paske m te nan lekòl klasik toujou. Se entènèt la ki pèmèt mwen fè devwa sa yo parapò a rechèch m konn ap fè. Epi parapò a menm rechèch sa yo, m kòmanse ap dekouvri lòt bagay, epi m vin wè yon bon kote, m vin wè yon itilite nan kesyon entènèt la. Epi tou, se lè m kòmanse ap swiv de seri de blogè, de vlogè, de moun ki ap antreprann e ki montre sa y ap kreye a, sa y ap antreprann nan, yo itilize mond virtyèl la pou montre l, pou yo pote l bay piblik yo. Se, kòman m te ka di sa, m te vin rive konprann tou, se sa w chwazi montre a, moun yo ap wè nan mond virtyèl la. On moun ki se yon mannken, ok, li sou paj li, se bagay mannkena l montre, men li menm antanke moun, li pa gen sa sèlman. Yon moun ki se yon biznisman, yon moun ki montre l toujou kontan, yon moun ki renmen, ki montre l ap kontanple lanati. Wi, li renmen kontanple lanati, se sa l deside montre sou paj li sou rezo l, men l gen lòt bagay li ap fè. M ka di an gwo, se 3 bagay sa yo ki te ede m simonte pè, timidite virtyèl sa, epi, men kounye a la, m plede chante sou tout rezo sosyo m yo. Mwen, kisa m fè ankò? M ekri, m gen blòg pèsonèl mwen, m se redaktris wèb, kisa ankò? Menm ap fè vlòg. Sa vle di, sa se yon bagay mwen kite dèyè. E ou menm ki ap gade videyo sa, èske ou genyen yon pè osinon yon timidite virtyèl? Si wi, nan ki moman nan lavi w ou pran konsyans de sa? Epi èske ou pa genyen timidite sa ankò? Si ou pa genyen l, kisa ki te ede w simonte l? Si ou toujou genyen l, èske ou panse sa ki te ede m mwen menm yo ka ede w tou ou menm? Antouka, di m tout repons sa yo nan kòmantè a. M ap tann nou. Videyo a fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi e mwen espere nou te aprann omwen yon bagay nan ti pati sa nan istwa lavi m. Pa ezite like, kòmante, pataje epi abone avèk chèn nan. Pa ezite mennen crush ou, zanmi w, fanmi w, zanmi w, mennaj ou, madanm ou, bèlmè w, bèlsè w, tout moun nèt! Epi pou fanmi an ka grandi ansanm. Antouka, randevou pou yon lòt videyo. Tchao! Mwa!